E nou vle w ban nou yon 6 a, bon, yon 6 ba, nou pa konnen, li ka, e pa yon bagay ou bezwen fè kounye a, e pa yon freestyle, li ka nan mizik ke w gen deja, ban nou yon ti bagay pou moun yo wè sa k New Chalè a. Bondye nan syèl la m mande w sante avèk tan Sou wout siksè pou m pa mize pou m gentan rive a tan Ou konnen m gen zanmi, frè sè, anplis m gon manman K ap tann pou wè nan vi a vrèman si pou mwen gon moman M pa mande w fè lavi fasil, men ban m fòs pou m afwonte l Yon espri pozitif, entèlijans pou m pa tante Menm si peyi m dekourajan, ban m rezistans pou m ka kanpe Fè m reflechi avan m aji lè m ap fè chwa pou m pa twonpe Gen anpil moun ki vle ede m, ba yo posibilite Mande w pou toujou kenbe m, gade m nan pozitivite Chemen an long, dèfwa dekourajman konn anpare m Pa kite tout bèl pwojè yo rete sèlman nan kaye m. Amèn. Ou rap, ou chante tou. Alèz. Èske chante ou chante a se pa egzanp se nan pandan w nan studio yo ba w miksaj oubyen ke ou santi ke w gon. Yo, New Chalè live wi men, New Chalè live, nou chanpyon Wanament, tout bagay wi. Ban nou, fè nou wè vwa a. Mwen pa gen ase mo pou m di w kijan mwen dezole. Men se tout plezi m pou m wè ou menm k ap evolye. Mwen pa t gen mwayen pou fè lanmou nou dekole. Men jou lavi a ban m chans ou se yon fanm m ap dekore. Mwen pa gen ase mo pou m di w kijan mwen dezole. Men se tout plezi m pou m wè ou menm k ap evolye. Mwen pa t gen mwayen pou fè lanmou nou dekole. Men jou lavi a ban m chans ou se yon fanm m ap dekore. Sa e mizik Manou an. Èske w gen, èske w gon bagay ke w konn fè apa mizik? Pa egzanp, èske w konn fè manje, lave, pase tesi? Fon ti esplike moun yo kòman w fon spageti nan nou chalè. Ou mèt esplike yo. Yo, lè w ap fon spageti, man, jan m fè l mwen menm, ou konprann? Yo, ou mete dlo a bouyi, ou mete sèl ladann, ou ka toujou mete yon ti grenn lay ladann pou w ka kòmanse santi kote w ye, ou konprann? Ou kite l bouyi, epi lè l fin bouyi, Ou met bagay, ou met lwil, ti pat tomat ou byen fri, bagay ti epis ou, ou konprann, si w ap fè l avèk mori, ou lave mori w, ou pile l ansanm avèk epis ou, ou mete ti salami, bagay, epi apre sa ou mete spageti w, lè ti dlo w mete a fon ti bouyi, bagay sa yo, moun yo rele sa rousi, tankou lè w ap rousi vyann bagay, ou konprann sa m di w la, donk ou rousi ti epis lan bagay, epi ou mete spageti a, ou brase l, epi ou mete l atè manje, ou fonksyone. Ya, e sa se ti ribrik pa nou, èske sa poko rive w? E, New Chalè, èske sa poko rive w ke ou te gen pwojè fon mizik, pa egzanp ou fin byen plase tèt ou, gon tit mizik ke w pral fè, epi lè w gade yon atis fè l avan w? Yo, m pap ba w manti, sa poko rive m. E, èske sa poko rive w tou, ke ou gen yon fanm ki fè vyolans sou ou? Lè m di yon fanm ki fè vyolans sou ou an, pa egzanp ou ka gen mennaj ou, swa li ba ou t ap twonpe l, oubyen ou fè l fè yon move san, epi l arive fè vyolans sou ou, voye kou sou ou. Yo, sa poko rive m. Sot swiv ribrik Èske sa poko rive w e nan Infostar. E Nou Chalè, e m kwè kesyon ke m gen pou ou kounye a, èske w pa gen yon, èske w pa gen yon fanm, yon fanm, yon atis fanm Okap yo ke w ta renmen flòte avè l? Pa egzanp, nou konnen nou gen Nice Queen, nou gen Medjy, nou gen Lansey, kòman ba m, et j'en passe, nou chaje. Ou konprann? Èske w pa gen youn ke w ta renmen fè yon flòte avè l antanke atis, atis? Bon, nòmalman, tout se zanmi m yo ye, ou konprann sa m di w la. Epi yo bèl anpil tou, men, ou konprann. Sa vle di, men, se t ap yon fyète pou nou chalè gon bèl atis nan men l, pou n ap bay. Men kòmsi nivo respè k gentan genyen antre nou an, kòmsi lè n wè lòt, nou salye nan nenpòt estidyo n kwaze, kòmsi n toujou pale. Kòmsi sa pa vini mal ide, kòmsi pou m ta fè yon apwòch sou bagay sa yo. E sèl moun ke m te renmen e ke m ap toujou renmen, byen ke n te fè de twa jou renmen tou, se Nice Queen, ou konprann sa m di w la, men sa pa t gentan rive lwen, piske kòmsi se New Chalè ki te renmen l, men l pa t janm renmen New Chalè. Epi nou toujou, sa pa anpeche ke nou toujou ret zanmi, men nou toujou close, nou toujou pale, ou konprann, sa pa fè ke n pa pale, nou toujou relax. Ki pi gwo desepsyon ou pran deja? Yo, mwen menm, sa m pran yo, m pa rele yo desepsyon men. M rele yo eprèv. Kòmsi se jis etap ke m dwe pase pou m vin moun m dwe ye a. Tout pwomotè yo ban m love la tou men, paske New Chalè pa gen kòb men, tout nèg ki ban m on love men, se jis paske w wè travay la pozitif ou sipòte m, Kratos Promo, Boss Marcel Promo, Wendy Promo, tout lòt nèg ke m pa site yo, tout ban m love la men. Menm si nèg la pa ka rete pou l ap bouste m chak jou, paske se pa peye m peye pou sa, men on jou ou ka wè nèg la rete konsa, li chwazi pataje on pwojè m, li fè plis moun wè l, li fè on ti pale de mwen, donk sa fè m plezi, yo, anpil love pou nou, New Chalè se pou nou li ye, ou konprann. E ankò m ap di tout moun pa bliye lave men nou, nou konnen kolera deyò, tou sa. E pa bliye abòne epi pataje show an. Let's go! Sof ke w di kolera. Sa Nice di la wi. An nou repran. Nou repran pati sa. Wap jwenn se kolera mache di. Pa bliye lave men nou, lave men nou pase kowona deyò, bagay sa bay pwoblèm, bagay sa tèt chaje. Let's go, n ap tann nou pou yon lòt show.